Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl sa. Sa pral depan de lè ou menm w ap gade videyo a. Jodi a nou pote yon sijè pou ou ki vrèman enpòtan, yon videyo ki vrèman enteresan. Men pa bliye abòne avèk chanèl la, paske se sèl konsa ou kapab ede nou. Pa bliye abòne, paske chanèl la jèn, se konsa ou kapab ede nou grandi. Pa bliye abòne silvouplè. M konte sou grenn abòne pa w la. Ok. Sijè videyo a se kòman pou chanje koulè Facebook ou. Pou fè sa, ou p ap bezwen okenn aplikasyon. W ap annik klike sou Facebook. Lè w ale sou Facebook, l ap ouvè ba ou. Ok, pa m nan ap mache. Lè w rive, l ap ba ou l konsa. Ou prale nan 3 ti ba anlè yo. Ou prale, lè w pase, w ap desann, w ap wè yon kote ki make mode sombre. W ap toujou jwenn li dezaktive. W ap kote ou wè gen ti lalin nan. W ap wè l make mode sombre, w ap annik aktive l. Wè, Facebook mwen gentan chanje koulè. Sitou si w ap itilize l nan nwit pou w pa gen pwoblèm zye, ou ka fè l konsa. Si w bezwen l tounen nan menm jan, ou kapab fè menm bagay la ankò, ou repeze l ankò. Wè, jan m te di w la, li chanje koulè. Pa bliye abòne avèk chanèl la silvouplè. Abòne. Se sèl konsa ou kapab ede nou grandi. Si w te renmen ide videyo a, ba l yon like e pa bliye abòne avèk chanèl la. Se konsa sèlman ou kapab ede nou grandi. E sa, ou p ap peye yon goud e ou ka fè 3 segond sèlman pou abòne. Mèsi, m konte sou grenn abòne pa w la. Mèsi.